Lage m tou, ou gen kenbe m, oh, lage m tou, pa kenbe m. Timoun, timoun, oh oh, bon m swa mwen. Gen granmoun devan nou la n ap plede goumen sou moun, oh oh. Pastè, yo gentan fè m fache la wi. Yo gentan fè m fache, paske yo pa ka wè m avè w anndan machin nan y ap goumen sou nou. Men bagay sa m pa ka konprann li, e nan men manman yo m ap kite yo pastè. Timoun sa yo, yo leve, yo manje, yo bwè pou yo poze, pou yo reflechi ansanm avèk lavi, yo pa janm reflechi. Ou wè sa m di w? Hein, lè m te piti m pa t janm konsa pastè. M pa t janm leve tèt gade moun pou jiskaprezan. M toujou poze, m pa janm nan goumen avèk moun, ou wè sa m di w lan pas. M poze. Oh! E sou lanmò ki rive ou menm? Bon, jodi a la m t ap montre w kiyès ki mwen menm nan. Tony ou poze. Talè pastè, fò m aji a malandren sa. Ou wè sa m di w, kilè pou m desann machin nan pou m ka regle avè l, ou pa eri la prim. Bon m desann m al pran l. Lage m! Lage m di w lage m pou m ka aji ansanm avèk misye. L ap griyen dan l ankò wi. Epi pastè, piga w fè m sa ankò.